Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de kilè ki kote ou pral gade videyo sa, byenvini sou Infomag Universel. Jan mwen di w lan, nou pa bay enfo lè dimanch se jou Bondye, jou repo. Ebyen, sa ki t ap fè aktyalite pandan wikenn nan, etidyan ki t ap manifeste, swadizan etidyan, nou pa konnen yo ka melanje, ebyen boule yon tribinal, ebyen dosye Maikadou ki kite yon voice ki vrèman tris, se kòmsi yon moun ki te konnen l ta pral mouri, n ap vini avèk yo nan detay videyo a pou ou. Doktè Igor Mito ke yo te kidnape, ki t al temwaye nan legliz li ansanm avèk papa l, se rete gade videyo a silvouplè, se vrèman enteresan. Epi Stanley Lucas ki te fè entèvansyon sou dosye G-Pèp avèk fanto avèk polisye ki ap fè moun k ap abiye an polisye pou fè kidnaping nan entènasyonal, nou ap fè yon kout pye avèk dirijan nò koreyan Kim Jong Un ki lanse yon nouvo misil, yon nouvo zam nikleyè, ebyen avèk Trump nou pral ba ou sa nan tout detay videyo a, rete branche, nou pap pran anpil tan, se rezime nou toujou fè. Banm diw avan ke menm mwen ta envitew abòne si w ta nouvo sou chanèl la, moun ki ansyen yo banm di yo mèsi dèke yo rete fidèl avèk chanèl la, men avan menm ke w abòne mwen ta envite w si w poko gen Jezi fè sa paske se sèl avèl ou an sekirite nan mond nap viv la la espesyalman nan kwen Ayiti se lè w antre ou konnen ou anvi. E jiska prezan menm anndan lakay ou, ou pa an sekirite. Se sèl Bondye ki ka bay moun sekirite. Pa bliye abone sou chanèl la, ba li on like lè w fin gade videyo a, lese yon kòmantè, epi pataje ak on zanmi, yon fanmi. Peze ti klòch notifikasyon an pou lè nou poste videyo pou w ka toujou konnen lè nou poste chanèl la e pou ou. Ebyen nou di tout moun mèsi, an nou antre nan detay videyo a. Ebyen pandan wi puiske avoka ki te anndan tribinal lan di se moun ki tap e manifeste pou Gregory Saint Hilaire, si ou di Gregory Saint Hilaire ou di etidyan École Normale Supérieure. So yo mete dife nan yon tribinal ki rive fè ke moun ki te an gadavi yo oblije evade, paske si gen dife k ap pran nan yon tribinal, menm lè moun yo te an pwosè, yo te an gadavi, yo pou yo t al jije, ou pa ka di yo pou yo rete nan dife a, ebyen n ap envite w gade videyo. Gen moun ki resevwa kout wòch, e pandan met dife nan tribinal la, te gen plizyè moun anndan, te gen jiris anndan, te gen jistisyab anndan, e se jis aprè, ebyen nou menm nou fè entèvansyon ki fè lòt moun yo vin sòti. E gen ladan yo, lè yo vin sòti, yo evanouyi, oubyen yo ta yo endispoze, yo pa menm kapab vrèman kenbe kò yo. Pa t gen moun ki te vin jije nan tribinal la la? Wi, te gen moun ki te vin jije, te gen yon gade avi. Ebyen, pandan ke mouvman deklanche, menm kote a, li oblije sove tou an katastwòf. Bon, malgre gen moun ki t al fè tantativ pou yo te kenbe l, sa ke mwen menm mwen kondane, paske pe enpòt sa yon moun ta fè, demen l ta gen lajistis, ou kon kò l ta efren lalwa, ebyen, vi l pi enpòtan. Donk, aprè ou kapab toujou fè swivi yo, men ou pa gen dwa kenbe l pou ap di fòk li ret anndan, pandan ke anndan gen difikilte, gen wòch, gen difikilte. Bon, evidaman, etan done pa t gen ajan de lòd la ki te ka kenbe l, mete l nan yon kontèks si, aprè pou l ta jije, ebyen, yo oblije kite li ale, bon, li evade l dan lanati, bon, m pa konnen ki kote. Ou menm antanke avoka, ki jan ou wè zak sa, ou menm, aksyon sa? Alò, nou kondane l ak tout fòs nou. Pe enpòt de kote ke l sòti an. Menm lè ke yon moun ta viktim ou pa, yon enjistis, men ou pa gen dwa vrèman ap vrèman vanje yon enjistis pa yon enjistis. Gen enstans ki la pou kapab vrèman fè etidyan an ki te vrèman mouri an jwenn jistis. Ebyen ou kapab vrèman pran lè vwa legal pou kapab vrèman fè sa. Men ou pa kapab vrèman ou menm pou ap vrèman fè tèt ou jistis. An oken ka, li pa otorize yon endividi pou l fè tèt li jistis. Gen vrèman otorite konpetan ki la pou sa, ebyen pran vwa legal yo pou kapab vrèman fè etidyan jwenn jistis. Men kanta ou menm jan w ap aji a la, li pa bon. Imajine w, pandan jij yo anndan an, y ap tande, gen dosye ke y ap tande, ebyen menm kote a, yo oblije ap antre anba biwo, ap antre anba chèz, ap antre anba ban, pandan ke kout wòch y ap pran ki pete pòt la, epi tou ki te kapab fè dòt viktim anndan. Men gen enfòmasyon ki fè kwè ke pwosè vèbal etidyan ki mouri an, li anndan an. Evidaman, evidaman, piske se tribinal la, se yon jij nan tribinal la ki t al fè konsta a. Ebyen, grèf tribinal la, se pou sa l la. tout dosye ki rantre, ebyen yo toujou klase nan grèf lan. Bon, pou jwenn ekspedisyon, se aprè, lòske yo fin trete l epitou, y ap gen pou ekspedisyon k ap soti nan grèf la. Bon, imedyatman, men ou brile l lan la. Bon, ou poko. Yo a. Lòt bagay ankò, ebyen doktè Mito Figaro ke yo te kidnape, ebyen ki lanse yon temwayaj ki vrèman enpòtan, ebyen mezanmi Jezi a li bon, li bon, li toujou fidèl, li pa janm fayi nan misyon l. Wa imajine w ke yon moun ke yo kidnape yo mande yon milyon dola, apre sa pou y ap di l kòman l fè alèz konsa, l ap eksplike, odyo a pa vrèman sòti byen e sa fè m pa pataje l avèk nou. Ebyen li di ke yo mande l, ebyen kòm nou konnen doktè se fwi yo manje le maten, ki fwi ou vle manje, tout sa yo, e sesi nan jou y ap lage l lan, se yo ki ba l kòb pou l pran moto, epi lè l fin rive lakay li, yo rele l, kidnapè yo rele l, yo asire yo ke li rive an byen, apre sa yo di l one love. Èske w ka konprann sa? E nan jou yo te kidnape l la, se te yon mayo ki make nou tout bezwen Jezi ki te sou li. Antanke kretyen, lè ou tout kote w ap pase, ou dwe fè piblisite sa a pou Jezi, pou Senyè w la, pou Mèt ou a, pou fyè pou di ke w se kretyen. Se enpòtan. Ebyen, May Kadou nou konnen ki se yon makiyè pwofesyonèl ki gen lekòl makiyaj, ebyen li tonbe, se vrèman tris, sa k fè pi tris lan se paske nan lanfè l ale, paske l pa t konvèti, ebyen li te kite yon voice, se kòmsi yon moun ki te gen yon presantiman, ki te santi lanmò ap vini, oubyen tou ke l te konn resevwa menas ke l pa t janm pataje, li kite yon voice, M panse ou gen ka gentan tande l men se pa deranje si ou ta tande l plizyè fwa pou pran sans li, n ap kite w avèk. Se Mike Kadou, so jodi a m deside fè yon ti pale paske m konnen demen vandredi an peyi a ap lòk, e pa menm lòk menm, se grenadye alaso, se sa ke yo lanse. So jodi a m oblije sot lè yon bòs pou vin soude baryè lakay mwen, pòt kay mwen, kote m ap dòmi, kote m gen lekòl mwen, pou m soude l, pou m ka viktim de sosyete ki pa menm regle yon mèrd pou mwen. Gen yon karavàn de bote, gen yon karavàn de lòt bagay k ap fèt ke m pa menm, bon, karavàn de chanjman, karavàn de bagay, m pa konn sa l ye. De tout lè fason, m deside fè voice sa, se pou an ka, si, petèt se ta petèt dènye voice mwen tou, ou konprann, paske kay mwen an danje, m abite Petyonvil, m abite prèske bò lari Petyonvil, nan antre Pèleren, pi wo Retikina m 1, sa vle di m pa epanye pa pèsòn, petèt. Men li grav, li grav e li tris paske pou menm sa ke m ap sibi e m ap goumen pou li an, ebyen m tounen viktim, m tounen viktim de chanjman, de dola k ap monte, de kay ke m ap peye byen chè, de lekòl makiyaj mwen, paske yon fwa ke gen pwoblèm nan peyi a, makiyaj pa pase, pa gen moun ki pral makiye lefèt ke yon peyi lòk. So, m se yon viktim, viktim paske m pa t fè yon chwa, chwa pa m nan, swa m te pati kite peyi a, men kòm m se yon militan, m te deside rete nan peyi m pou m travay pou m viv. M te deside, tankou m te ka di w, pou m di m se yon makiyè Dayiti. E a chak fwa w di yon bagay konsa, w tounen yon viktim. Bon, se pa grav. M asime l. Jodi a m oblije rele bòs pou soude baryè, soude sesi, soude lekòl lan, mete plis sekirite. Anyen pa epanye. Anyway. Gwoup la ap konprann, m se yon atis ki renmen peyi m e ki renmen sa m ap fè. E Michel Châtaigne, mèsi pou tout sa w fè nan vi m. So, youn nan petèt ti dènye mo m. Jean Guy, Erol, goumen, ou konnen m ap goumen. Si se dènye pawòl ke m ap, ke m ap, ke m ap di, m ta renmen nou tande l. Paske demen, demen lakay mwen, m pa konn kòman l ap ye. M pa konn si yo ap antre epi pran de tablo ke m penn oubyen de tout sa ke m travay di pou m fè ki ale. ki kale. Si nan kò m kase, sonje m ap boule, tout bagay, yo di pa lakay mwen p ap boule. M te jis anvi di nou ke si demen ke nou pa ta jwenn okenn mesaj de Maïkadou, konnen m te renmen nou tout e m renmen peyi m. M gen yon viza 5 an nan men m, m pa deside pati. M deside mouri pou, kòm yo di mouri est beau, m pa konnen. Men m ap mouri pou yon espwa. Pou lòt jèn makiyè ke m fòme, ki vle fè wout. Mèsi. Avèk li. Ebyen Stanley Lucas te fè on entèvansyon sou dosye je pèp, je nèp avèk moun kap bandi kap abiye an polisye pou yo fè kidnapping. Mezanmi se vrèman tris nan nivo peyi a vin an deklen. Sa yo rele deklen, sa se le déclin. Pou tout bagay sa yo on sèl moman ap rive nan peyi a, ou pa an sekirite, ou wè polisye ou frikat, se kòm si se menm jan avèk moun nwa kap viv Ozetazini, depi w wè, depi w wè polisye ou frikat paske depi se nwa w ye ou pa an sekirite. M ap envite w tande, rete branche. Mesye yo abiye an polisye. Yo rantre la tout. Gaël Bien-Aimé, Gaël Jean Baptiste, m kwè Kaël yo te pran, se te de moun konsa. Mesye yo abiye an polisye epi yo fè yon pwen fiks. Fè fo inifòm pou lapolis lan. E pwoblèm sa a se yon pwoblèm konplèks ke l ye. E fò w fè yon analiz detaye pou w ka konprann dimansyon an. Yon bò, ou genyen PMH, ki se polisye mafya Dayiti k ap travay avèk Fantom 509. Polisye mafya Dayiti a, se yon ansanm de polisye ki revoke pou kokayin, pou dwòg, pou vyòl, pou krim ke yo komèt nan sosyete a. E se pou sa lapolis revoke yo. Yo vin kole avèk Fantom 509. Sanble nan Fantom 509 la, Nenel Cassy ladan l, gon sèten James ki te sekirite Gédéon, gon lòt James ankò ki se neve yon wo grade nan lapolis lan ki gen menm non avèk li. Donk nèg sa yo sanble se yo k ap kowòdone aktivite tout òganizasyon sa yo ki nan krim. Sosyete a pa ka kontinye avèk reyalite sa a. E sanble ke Nenel ap planifye gwo vyolans a mesye sa yo pou 17 oktòb. Kont lapolis menm. Kont sitwayen peyi a. Kont otorite konstitisyonèl yo. Demokrasi a pa tolere sa. Donk sa vle di ke nèg yo fè reyinyon nan baz e odyo reyinyon nan baz sa yo ap sikile, gen moun ki gentan genyen yo. De planifikasyon ki fèt avèk yon seri de baz, nèg ka pral dòmi depi lavèy nan Pelren, nèg ka pral dòmi ki kote, ki se sa, kiyès ki reskonsab kisa, bò ayewopò. Sa vle di ke nèg yo, se nan kad vyolans ki ap prepare pou 17 oktòb. Mwen m di nèg yo sa, pap gen koudeta e koudeta a pap posib. Nèg yo genlè poko konprann. Mwen m pa janm bay manti nan radyo non. Koudeta a pap fèt. Nèg yo mèt mete vyolans yo vle nan sosyete a, pap gen koudeta. E se yo kap viktim alafen. Se pou sa mwen m toujou bay nèg bon konsèy wi. Nenel Cassy, ou vle fè politik, antre nan òganizasyon politik ou an, devlope yon pwogram ekonomik, yon pwogram sosyal, konvenk pèp la al vote pou ou. Men l ap difisil pou Nenel. Misye e li chokola. Vin pote ti chokola, pwogram ekonomik la pou mwen, pou montre kijan kijan w ka chanje lavi m, fè rèv mwen vin reyalite. Kiyès ki ta pral kite nèg yo pran pouvwa vyolans nan sosyete a? Bagay sa pa alamòd ankò. Epi e nèg sa yo k ap vin pale de diktati. M te konn se nou menm mesye atravè vyolans ki vle enpoze yon diktati nan sosyete a. Li p ap ka mache. Nou p ap ka enpoze tèt nou atravè lavyolans. M di nou sa. M repete nou sa. Ou pa wè peyi lòk la pa mache? Bon peyi lòk ki peyi lòk pa mache? Kòmsi ti vyolans n ap prepare la pou 17 oktòb la, nou konprann li pral mache? Ebyen, Entènasyonalman, nou wè Kim Jong Un ki se dirijan nò koreyen an, li ta fè konprann ke li gen, li, e pa li ta fè konprann, li lanse yon nouvo misil, li pa envite jounalis entènasyonal, li pa envite, paske videyo yo pran se yon videyo sou, kòman m te ka di sa, e pa sou entènèt non, sou satelit, ya. Se yon videyo satelit li ye, paske li pa envite okenn moun nan lansman nouvo misil li an, li menm l ap prepare pou kèlkeswa moun ki ta vle atake l, paske li gen ènmi Sid Kore a ki tou prè l la, Sid Kore ki tou prè l la, se ènmi l, Etazini se yon lòt ènmi a li ankò. So, l ap prepare li menm, kesyon pa fè misil la, e bliye sa. Menm lè tout moun Nò Kore a te mèt mouri a grangou, li menm l ap fè misil. Ebyen, se konsa, epi li deklare, li di jiskaprezan, li pa gen yon nou, menm yon sèl grenn ka kowona. Sa ke nou pa kwè. Byen ke li pa gen yon vwayaj ki ouvè antre Etazini avèk lòt peyi, paske lè w ap sòti Kore, Kore di Nò, fòk ou gen yon pakèt bann detay pou bay si w ta vle vwayaje. So, nou pa konnen si se vre, men li di li pa gen yon grenn ka kowona pou jis kounya. Bò kote Etazini, Trump se ofisyèl, li anile deba, pwochen deba ki ta pral genyen 15 oktòb, li menm ansanm avèk Joe Biden nan, li di li menm li pa pral fè anyen dèyè konpitè, li pral santi li anniye, li pral santi li raz pou l chita dèyè yon konpitè pou l ap fè yon deba, ebyen li pral fè kanpay elektoral li pito, l ap fè yon gran rasanbleman kanpay elektoral de preferans nan plas ebyen deba. Se te nouvèl sa yo nou te pote pou ou, pa bliye abòne a chanèl la, pataje ak yon zanmi, fanmi, pa bliye sipòte nou, se sèl fason ou ka sipòte nou e nou diw mèsi pou sipò a paske nou konnen wap fèl. Nou diw mèsi dèske ou sipòte nou. Babay a la pwochèn.